Tèt mò. Tèt mò timoun. Ann gade. Mes amours, vin nou pase yon apremidi ansanm, ok? Yon apremidi. M al benyen la pou m sòti. Paske m gen pou mwen ale nan yon kou. Epi, mwen gen pou m al chache Neyou lekòl. Ok? Men m al benyen la. Cheve m boukle, m fimen, m retire chapo a nan tèt mwen antre. Ok? Nou te wè oparavan. M al benyen pou m ka met ale, paske li gentan prèske lè pou m al chache demwazèl la lekòl. Al kouri bwose dan m. Al kouri bwose dan m ka. Kounye a m fin bwose, m pral benyen. Sa se yon aprèmidi. M gentan fin benyen. Kounye a m ap mete rad sou mwen. Mwen ka ale, lè a rive timoun. Pa janm ap sòti pou m pa gen pwoblèm a lè. Pa janm ap sòti pou m pa gen pwoblèm a lè timoun. Toujou ap sòti pou m gen pwoblèm a lè, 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 lè. Toujou ap sòti pou m gen pwoblèm a lè. Apèn ap soti lakay lan la. Kounye a, m al chache Neyou lekòl pou m pase depoze l lakay lan, aprè sa pou m sòti. Pou m al nan kou a. Mwen rive lekòl lan kounye a, mwen prale, m al dèyè Neyou lekòl lan. Aprè sa pou mwen al pran bis. M ap pase m bay papa l lakay la. Epi mwen menm pou mwen ale nan kou an, paske lè a gentan rive, lè a ap kouri sou mwen tou. Fòk mwen te gentan ale deja pou m ta retounen. Ok. Pou m ale. M al antre lekòl lan kounye a. M al antre lekòl la, m al dèyè nèg yo. Mes amours. Boa tarde. Ok. M antre lekòl la, m pral dèyè demwazèl la. Timoun, nou konnen e fen dane, kòmanse gen preparasyon fèt pou timoun yo fen dane. Kòmanse gen preparasyon fèt pou yo. Bèl ti dekorasyon. Ok, m pral dèyè l, m pral siyen. Sa e valiz li. M pral siyen pou li. Ana, vamos. Maman. Ok, Kounye a m gentan sot chache bebe lekòl. M gentan sot chache li. M gentan sot chache l lekòl lan, n ap sòti la. Li tèlman kontan, li fè yon jounen lekòl la, timoun. Yon jounen dekorasyon ki gen lekòl la. Pasa aqui. Toma cuidado, vamos. Vai chover. M pral pran bis pou m ale. Lavi yon manman. M rive nan kou an la kounya. Mes amours, mes amours, mes amours, kòman nou ye la? M te kite nou. M te kite nou paske nou konnen nan kou m t ale. M pa tèlman fokis nan telefòn nan pou m te montre nou kèk bagay, ok? Kounye a m ap tounen lakay. M vrèman frèt timoun, mwen te bliye djakèt mwen. Ok? Mwen te bliye djakèt mwen, mwen vrèman frèt. Li gentan 8 è la. Sa yo nan sware. 8 è li ye. Mwen ap soti nan kou, m pral lakay kounya. Ok, mes amours. M ap montre nou tout bagay nan mitan nwit lan, kòman zòn nan ye lannwit. Zòn nan leswa sa son bank ki la. Pase devan bank sa. Yon lòt ankò. Sa yon lòt ki la ankò. Ok. Kounya m ap, ok, m ap prese la. Paske m pral pase. M ap prese m pral pran bis. Paske m vrèman frèt. M pa t pote rad pou m te mete. Pou m te mete lè m ap retounen. Lè m prale a, li te vrèman fè cho. Lè m ap retounen an, m pa t pote rad pou m retounen. Ok. M panse pral gen yon pwogram la nan jou yo la. Pral gen yon pwogram epi tou nou konnen kòmansman fen dane a tou. Moun yo kòmanse ap prepare pou yo fè ti pwogram yo. M pase la, la twò fè nwa. M pase la. Ok. Kòmansman fen dane a. Paske pa ret anpil tan pou ane a fini. Moun yo kòmanse ap fè ti preparasyon yo. Pou yo kòmanse fè ti fèt yo. M pral pase pou m ka montre nou. Ok. Men preparasyon an. Èske moun ka pase anba yo? M pa pral pase anba l non Jezi paske m renmen lavi. M poko jwi lavi pitit mwen yo. Yèswa y ap travay. Men yo, y ap monte. Sa vle pral gen pwogram. Paske yo kòmanse fè ti preparasyon. Kòm mwen ret lwen, si m pa t ret lwen, m ta vin wè kisa l ye. La, mwen sou yon plas tou, gen timoun k ap jwe. Paske se yon plas li ye. Gen timoun k ap jwe la. M pral kouri pase nan yon makèt la pou m ka al achte kafe. Ay, m pa gen kafe lakay la timoun. M pa gen kafe. Ok. M pa gen kafe, m pa gen kafe. M pa ka di m pa bwè kafe. M pral kouri al pase nan yon makèt la ki tou pre a la. Hey, gade. Sa yo ti bagay pou mache, pou moun ki k ap vann. Ti espas sa yo. Pou moun k ap fè biznis. Yo vrèman bon. Ah, sanble kèk. Sa k pral gen la? Fò m chache. Oh, menm wè stage. Fò m chache. Ah, ok, men legliz katolik la. Sanble pwogram ki pral gen nan legliz katolik la. Pwogram ki pral gen. Ah non, lè a gentan pase. E 6. Lè a gentan pase, ou gen ankò? Ah, ap gen ankò. Ap gen le 20, le 21. Ah, pral gen pwogram nan legliz katolik sa. Nan legliz katolik sa pral gen pwogram. Se sa k fè yo ap ranje bagay sa. Ok. Kounye a, m kouri ale nan makèt la. M pi pwòt, wi. M chache konn sa k gen. Pou m ka di fanatik mwen yo. W ap fidèl avèk nou? M pa vle nan manti avèk nou. M chache konn sa k gen pou m ka pale avèk fanatik mwen yo, pou m di fanatik mwen yo men sa k ap gen. Ok, ann ale, m pral antre nan makèt la, m prèske rive. M pral antre nan makèt la, la m al achte kafe, paske m pa gen poud kafe lakay la. Maten an m pa bwè kafe paske m pa gen kafe lakay la. Meu Deus. Yo gentan fèmen. Yo gentan fèmen. Yo gentan fèmen wi. Timoun yo gentan fèmen. Makèt sa fèmen bonè, kilè l ye? Ah, 8 è l ye l fèmen. M konn makèt e a 9 è yo fèmen. Bon, de tout fason, ann ale m al lakay. M pa konnen si yo konn vann kafe nan famasi. Aye. Bon, de tout fason, m al lakay, tande. M pral pase nan yon famasi la, m al nan yon konprime, apre sa m al lakay. M al pran bis m ale. Fredi ap manje mwen. Se m al dèyè medikaman. M antre anndan famasi sa la, m pral nan tande yon kafe anndan. M al dèyè paracetamol. Ok, m pral peye pou sa. Timoun ba kafe a. Si gen lèt, fò ta gen kafe. Ok, mwen gentan soti nan famasi an. Timoun ba jit kafe a. Kounye a m prale la. Oh oh, lòj chinwa yo poko fèmen. Epi tou makèt gentan fèmen. Wè koze. Mwen al moutre nou. Chinwa yo kòmanse ap dekore, timoun. Chinwa yo kòmanse ap dekore lòj yo. Mwen al moutre nou. Mwen vire kamera mwen ka moutre nou. Timoun, yo kòmanse ap dekore pou, kòman bagay, kòman? Fantazi a, gade. Tèt mò. Tèt mò, timoun. Gade. Chinwa yo kòmanse ap dekore pou fèt Nwèl la. M pa fè pwomosyon pou biznis. Bon, m travèse pito. Ok, pi fò kote gentan fèmen. Men chinwa yo kòmanse ap dekore pou fèt Nwèl la. Vrèman bèl. Ah. Vrèman bèl, timoun. Gentan fèmen la. Tout biznis gentan fèmen. Ok. Kounye a m pral lakay. Mari m nan sot rele m la pou mande m ki bò dat sa. M di ki kote kote nou ale, pa nan kou ale kote nou ale. Pa nan kou kote nou. M pa de pran vizaj moun sa. Ok. M pral pran. M pral. Ok, m pral. M pral pran bis pou m ale, timoun. M pa jwenn kafe a. Pwoblèm m gen bò lakay mwen pa tèlman fonksyone. Bò lakay mwen pa gen makèt ki pre. Men an ale m pral dèyè. M al lakay. Oh, m konn m ka jwenn kafe la. Gade mwen nan bagay magazen. M konnen m t ap anrejistre. M pa kwè. M pa kwè sa ta fè. M pa kwè. M al gade mwen. M tèlman sot ri la. Premye fwa m ri konsa. Sa se. Premye fwa m ri konsa. Moun yo pa pè, yo mete yon sachè kafe pou 21 reais. Alòske bagay la, m konn ap achte l nan makèt la 10, 15 reais. Wè kòman moun sa yo mechan. Demen maten, m al nan makèt la pito. Ok, mwen pral travèse la pou m al pran bis, pou m al antre anndan tèminal la, pou m al pran bis. Ok, mezanmi. Gen ton machin, m ap gentan travèse. M gentan travèse la! M gentan travèse paske pa t gen bis. Kounya mwen pral pran bis pou m al lakay. M pral antre anndan tèminal la. Timoun. M pral antre anndan tèminal la. Vrèman frèt wi. Fredi wi. M al kouri, m al pran bis. An nou ale avè m. M renmen lè m ap vlog pou nou. Lè m di m renmen lè m ap vlog pou nou, mwen se manti. M renmen lè m ap vlog pou nou. Ok, paske se pasyon m lè m ap vlog pou nou, mes amours. Pou m montre nou reyalite lavi nèg. Kòman lavi nèg ye. Bis la la, mwen pase katon, bis la la, m ap kouri ale. M ka gentan pran l. Èske m ap gentan rive? Èske m ap gentan rive avan l deplase? M wè chofè a moute. Ba kouri rapid, timoun. Ba kouri rapid. M ap gentan, oh, m ap gentan ale. Chofè a etèn wi. Chofè a etèn limyè. M gentan pran bis. M gentan pran bis. M prale kounya. M gentan pran bis. M prale kounya. M al lakay. M apèn desann bis lan la, men bis la ap desann la. M apèn desann bis lan la. M pase nan yon ti boutik ki gen bò lakay la. M rive move lè. Apèn m ap rive, yo fèmen. M apèn desann bis la, timoun. M apèn desann bis lan la. Kounya m al lakay. M pase nan yon ti makèt ki gen bò lakay la la. Apèn m ap desann bis la, timoun, lè sa moun yo ap fèmen. Lè sa moun yo ap fèmen. Kounya a distans pou m fè yon ti mache. Pou m vini pou m ta al gade mwen si m jwenn kafe a. M pa Gentan ale. Ok, sa se tout sa ke mwen fè. M ap remèsye nou pou sipò ke nou ban mwen. Nou chak k ap gade videyo a la ki fè m kado 1 minit, 2 minit, 3 minit, mèsi anpil pou sipò a. E m konnen yon jou, w ap fè m kado plis. Yon jou w ap di, a bon m chita m gad videyo Ned la pou m ankouraje li. Mèsi anpil. Ou fè m kado 1 minit, 2 minit, se anpil ou fè m kado. Ok, mes amours. La kounye a mwen prale lakay, m prèske rive lakay lan. Ti monte sa m fè, epi m rive lakay. Mèsi anpil, mèsi anpil. E bye, n ap wè pou yon lòt videyo. Rete konekte, Netty ap pote videyo pou nou. Videyo yo la, Netty plen videyo pou l pote pou nou. Rete konekte, Netty ap vini. Ok, bye. M prèske rive lakay mwen. Bye, mes amours, bye, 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 bye. Bye, sa se yon sware avèk Netty. Kisa Netty fè nan yon sware? Se pa ti kal bagay sa paske m poko rive lakay. Chak kote m ap pase limyè limen mwen. Se pa ti kal bagay sa Netty fè nan yon sware non. Paske m poko rive lakay, m poko benyen, m poko al manje, m poko pran swen pitit fi m. Kòm papa l la, papa l ap pran swen l pou mwen. Ok, bye. Mes amours, bye. Mèsi anpil, anpil, anpil pou konpay la nou kenbe m nan, nou akonpanye mwen. Mèsi anpil, mes amours. Bye bye. N ap wè pou yon lòt videyo.